Bonjou, bonswa, tou depan de lè w ap gade nou an. Nou se Famille du Royaume TV. Yon fwa ankò nou antre lakay ou. Nou salye tout zanmi entènot nou yo, tout moun ki toujou ap gade nou yo, k ap pibliye videyo nou yo, k ap like. E n ap di w konsa ke pa bliye rele zanmi w, rele fanmi w pou abòne avèk chanèl sa a. Famille du Royaume TV. Nou live anndan lakou Fanmi Wayòm nan. Jodi a nou vin pote yon ti briefing pou ou sur l'agriculture, sur l'importance de l'agriculture. Anpil moun nou minimize agrikilti. Enben, lòske nou ap etidye nan jeyografi, nou wè ke Ayiti se yon peyi esansyèlman agrikòl. Men jodi a, n ap mande sa k ap pase. Enben, m ap di nou ke zanmi pa w la ki chita la, li rele Papa Vizyon. Se Jean Baptiste Elysée, se mwen menm k ap mennen Famille du Royaume. Nan kamera nou gen Sè Rebecca, nan kwizin nan nou gen Sè Edith avèk la Sè Marie Manise Jean Baptiste. Nou salye tout manm Fanmi Wayòm nan. Nou salye tout ekip Frè Michel la k ap fè yon bèl travay e tout moun k ap travay nan domèn agrikòl la, tout moun k ap travay pou devlope peyi sa a, nou salye w nan non Jezi ki bay lavi a. Enben, nou p ap tade, enben, n ap fè yon ti briefing avè w maten an. N ap gade, pandan n ap gade la, nou wè ke gen 2 mango ki devan m la. 2 mango. Yo pwodui ann Ayiti. E 2 mango sa, yè, paske videyo sa m ap fè avè w la, m ap fè li nan dat 30 mas 2022. 2 ti mango sa, li koute m 100 goud. Yè m pase pran l nan 31 an, li koute m 100 goud. 2 ti mango sa nou wè a la, li koute m 100 goud. Alò, nou wè jan bagay la tèt chaje, 2 ti mango 100 goud. M ap montre nou ankò. 2 ti grenadya n achte yè. 2 ti grenadya sa, li koute nou 100 goud. E li pa menm grenadya lokal la non. Grenadya ki soti lòt kote. Grenadya pèpè a. Alò, ann gade pou nou wè. E toujou, 5 ti grenn bannann miske sa, 40 dola, 200 goud mezanmi. 5 ti grenn bannann miske sa, 5 ti grenn sa. Wè, n achte l pou 40 dola ayisyen, sa k rele 200 goud la. Enben, 4 ti sitwon sa, wè li, 4 ti sitwon sa, 4 ti sitwon sa, wè, li koute nou 100 goud, 4 ti sitwon. Mes chers amis, nou wè bagay la di, nou wè bagay la rèd, nou pa konn sa pou nou fè. Enben, n ap di moun yo se pou yo rantre nan domèn agrikòl la. E ou ka menm fè agrikilti familyal. Sa vle di ke nan lakou lakay ou. Gon pakèt moun se gade, se mete blòk, mete mi, mete beton, men yo pa gon pye bwa lakay yo. Alò, mwen menm, m pa ayisyen sa a. M se ayisyen depi w antre lakay mwen, fò w wè lavi, fò w wè pye bwa. M pa gon gwo bilding kay non, men m fè yon ti kay, epi lè w antre ladan l, ou wè se bon van k ap pase, ou gen kote pou w respire, ou wè zwazo k ap vin manje nan lakou lakay mwen. Ou konprann? Sa vle di ke fòk mwen menm, lè m fè kay la, fò m gen kote pou m respire. Ann gade pou nou wè ke m ap montre w la a, akote m la a, w ap wè pil seriz sa a. Mango, fè yon ti mete kò w akote. Ou konprann? E sitwon chè, fè yon ti mete kò w akote. M pral montre w tout pil seriz sa yo ke w wè la a. Sa yo, se nan lakou lakay pa mwen ke yo donnen, wè. Men seriz, men seriz, ou konprann? Yè, yè, se yè nou keyi seriz sa yo. Bon seriz, bagay lokal, hein. Bon bagay, hein. Erez, malerezman, ou p ap ka pran sant bon odè k ap monte anba nen m la. Bon seriz, hein, bagay lakay. Lakay se lakay. Fò w plante pye bwa. Fò w pa ezite plante pye bwa. Tout nan lakou wè m chita bò pye bannann. Kote m ye la, se pa ni Okay, ni Okap, ni Mibalè ke m ye non. M live nan Dèlma 75 Silo. Se la m live. Ou konprann? Mwen menm m plante bannann mwen epi bannann ap donnen. M pral montre w ke m te montre w talè a ke kisa m t achte pou 40 dola. M pral montre w Yon rejim bannann kote ke m pa menm ka leve l menm. Ki donnen maten an la avan m soti m al nan biwo, m fè Emmanuel ede m leve mete l. Wè, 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 wè towo a, men ni, men ni. Sè Rebecca, m ta renmen w fikse kamera a, fè yon ti bagay kamera a pou yo wè rejim bannann sa a. 3 pou 20 dola gwòs bwèt la vann. Gade yon rejim. Hein? Lakay mwen m sot koupe l, hein? Men lèt bannann nan ap koule ladann. Hein? La, nan lakou, nan lakou lakay mwen, lakou beni, lakou fanmi wayòm nan. Mezanmi, m ap di nou sa, plante, plante. Pa ezite plante. Gade, gade yon towo bannann, mezanmi, woo! M pa ka leve l pou kont mwen non. Se sè Elize ki te ede m leve l. Ah, ou menm ki gen yon gwo lakou, ou menm ki gen yon ti lakou, menm kote gen moun ki gen 200 po flè, men l pa gen yon pye bwa. Yo pa konn manje flè. Flè a se pou bote l ye. Gade menm nan po ke w ap fè flè a, ou ka plante legim ladan l. Mwen, m gen tout legim yo wi. Enhen, m gen legim yo tou. M gen tout. Gade, si m gen yon tèt fè mal, m gen yon timoun ki malad, m pa bezwen al achte fèy nan men machann. M gen tout nan lakou lakay mwen. Se yon gras Bondye fè m wi. Akote de gras la tou, se Bondye ki pèmèt ke yo pouse, men efò pèsonèl pa m tou. Sa vle di ke mwen toujou al pran ti pyebwa, m achte ti pyebwa m, epi lè m gen yon tèt fè mal, lè m gen yon timoun ki gen yon gonfleman, lè m gen yon timoun ki gen yon vant fè mal, m gen pyebwa a la, epi m annik al nan pyebwa a, m pran m bouyi te, lajounen kou lannwit. M pa bezwen tann machann fèy la non. Mezanmi richès la la tande, rantre nan richès la, plante, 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 plante! Enben, Bondye beni nou. Pa bliye ke Famille du Royaume gen yon pwogram kote ke n ap travay nan agrikilti arachpye. Konprann, n ap fè transfòmasyon agrikòl, n ap fè distribisyon agrikòl. Trè byento, m ap di w tout kote w ap jwenn pwodui nou yo. E nou ankouraje chak plantè, chak peyizan. Bondye beni w. Se te zanmi w lan, Papa Vizyon. Yo rele m Jean Baptiste Elysée, men yo ban m yon ti non, yo rele m Papa Vizyon. Ke Bondye kapab beni chak manm fanmi Wayòm nan. Ke Bondye kapab beni chak zanmi nou yo k ap travay nan lagrikilti. Ke Bondye beni pèp ayisyen an e ke l transfòme peyi a. Amèn. Qu'il en soit ainsi.